enpresyon w anfòm menm. Bon, m anfòm kounye a paske ou bò kote m. Men nan sans tou cheri, m konnen kounye a la, gen bagay m pa bezwen pè di w paske e pa koze m ap koze avè w, se madanm mwen ye, pa madanm mwen ye? Oh wi cheri, pa di sa bebe. Ou te gen deja konn sa bebe. Madanm mwen ye. Wi cheri. M ap pwomèt ou cheri, nenpòt sa w bezwen sou latè, Nenpòt bagay ou bezwen an, vin mande m. Oh cheri, ou serye? M pa ka vin mande w li cheri. Paske ou konnen, m pa avè w la pou lajan. Si m gen mwayen bebe, nenpòt ti bagay mwen gen bezwen m ap achte l. Ou konprann? Ou pa avè m pou lajan? Non cheri, m pa avè w pou lajan. M te bezwen yon moun pou m fè vi m, ok, nou ansanm, men pa pou lajan bebe. Ap fè m timid. Men cheri, ou konnen ou pa menm jan avè tout fanm sou latè. Ah baby. Ou diferan. Se youn nan rezon ki fè m ka di Dancy Jeff la mèsi. Paske nan yon sans tou li se, nan yon sans, li se yon bon moun, li pa twò bon moun tou. Dèfwa l fè ti Dancy, m pa di l anyen. Ou konnen, lang a lang konn mòde. Wi, wi. Ti Jan. Monchè, m gen lontan la m ap tann ou menn. Devan jaden w nan m ye la. A vini monchè, vini, vini. Devan jaden, vini m ap tann ou. M ap tann ou. Wi menn, m bezwen w. Fòk tout sa n ap fè a nou fè l byen rapid nou fini. M ap tann ou. Talè, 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 m ap pran lòt apèl. Alo? Tonton? E ou pou m ta mande kòman w ye ou k anba a? Ya m konn anba a pa bon. Monchè kèlkeswa wè sa gen nan peyi a e peyi m li ye m pa gen pè pou m pè l e sa m sèvi a m pa kwè l nan griyen dan moun non monchè bagay m ap jere la ou pa gen okenn bagay pou gen yon bò ri sou li mwen menm non monchè ou wè se yon bagay m vin prepare la ou wè pandan w rele m nan la se yon moun mwen voye ale e moun sa k ap sèvi avè m ok se bagay yo m vin jere la nan moman an epi w rele m wè m pran apèl ou, ou konnen apèl pitit fi m pa ka neglije sa. Ou pa byen fatige w menm non. Non monchè m pa fè plizyè vwayaj. Se dènye vwayaj m ap fè. E vwayaj sa, lòt vwayaj ki gen dèyè l la, se lajan k ap monte pou m vin achte kay nan Sendomeng. Wi. Menm kou a. E n ap double l sou yo. Wi. Jan m di w la. Yon fwa. Ya tout sa w te di m fè yo m fè yo tout bagay ap mache tout bagay ok wi uhmm ou konnen m pa ka pale fò uhmm ya m jere sa deja uhmm tout bagay sou kontwòl wi uhmm. M te fè sa uhmm. Uhmm uhmm. Wi tonton. Wi. Ou konnen nou pap ka pale anpil. An nou ekri pito. Uhmm. Ok tonton. Ok n ap pale. Ok. Wi wi. Wi tonton. Ok tonton ok. Cheri, èske w ka fè yon ti apiye sou mwen bebe? Oh bebe, pou m ye deja. Oh cheri. Ooh, gade yon lavi. Ou wè mwen menm, jou m mouri m tiye tèt mwen. Franchman. Men, m ap di w sa cheri. M se yon moun ki pran anpil kou nan lanmou. Kòmsi m son moun kè m blese. Cheri, silans ok. M pa vle w repete bagay sa yo ankò. Dayè, Stria te gentan di m sa, Jeff esplike m tout bagay. Kounye a nou vle pase yon bon moman ansanm. Sa se viv lanmou ke tout sa ou te fè ou te tris, n ap rekòmanse a zewo kounye a tande. Ou gon lòt vi. Ah cheri. Bon, cheri twòp bagay. M pral fè w vizite poul la. Nou pral pase bò poul la, arebò poul la pou m fè w vizite poul la. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. Kote w madanm ou bebe? Non, non, non cheri. Ok, ok. Ok, ban mwen leve anvan. anfòm menm. Ou pran tan wi, tout bagay te pase byen? Ouff, tout bagay byen pase wi wi. Sa w fè la? Konnen m la nan telefòn, poze m. Ay. Di m non, kisa k pase menm? Kijan tout bagay ye menm? Tout bagay byen pase. Byen, byen, byen pase. M byen kontan, m kontan sa wi. Mwen konnen, m renmen jan misye ye an. M jwenn misye byen fre, byen anfòm. Oh monchè! Bon se yon bon nèg m met nan men w wi, m konnen, pwoblèm se ke ou te jwenn misye konsa lè nou t ale a, se paske gen yon fèt ki ta pral fè, ou konnen li menm k ap jere, se li k pou ranje tout bagay, se poutèt sa l pa t abiye, men yon bèl gason, yon bon gason m met nan men w wi, oh! Pa manti non, pa manti. Monchè, pa fè yon bagay konsa non. Pa fè yon bagay konsa non. Antoulèka, nou t ap pale, li pale anpil byen de Jeff anpil. Li se yon bon zanmi pou Jeff wi. Li menm ak Jeff se de frè yo ye. Yo separe, yo retounen ankò, yo konnen se youn pa ka viv san lòt. Ou konprann sa m di w la? Se konsa yo ye. Wi. Ban m di w. Ou konnen se bon zanmi m ou ye, m renmen w anpil. E m ta renmen ou gen yon bèl relasyon. Men, lè w wè m ap pale w konsa tou, wè mwen menm ak Jeff n ap pale sou misye, tout bagay sa yo, m pa vle w santi se kòmsi se fòse n ap fòse w. Oh mezanmi, non. Se chwa w li ye, si w renmen moun nan, ou vle gen yon relasyon ansanm avè l, w ap genyen l. Men si l pa nan sans ou pa renmen l tou, ou ka chwazi, ou ka di non m pa renmen misye, m ka jwenn lòt moun. Chwa se ou menm, e paske w pa timoun. Non, e pa vre cheri, e pa vre. Antouka, li t ap pale ansanm avè m, misye gen avni lakay li. Paske m wè se yon moun ki vle viv, ou konprann? Wi, li se yon moun. Li vle viv. Li bezwen yon moun bò kote l. Non, e pa fòse, sa pa rele fòse. Ou ka ban m yon konsèy, paske se bon zanmi m ou ye. Egzakteman, se sa. Ou ka mete m nan limyè. Hein, ou konprann? Men pa de bagay fòse. Se yon bon moun ou ye, se yon bon moun li ye. M wè nou sanble. Men fò ou nan sans misye e fò misye nan sans ou tou. Ou konprann sa m di w la? E m wè misye renmen w wi paske jan m te wè kè l te kontan la, m wè kè w kontan tou. Ah, ou konnen. M byen kontan pou sa. N ap pale, kisa w fè pou m manje la? M grangou wi. Ah, m poko fè anyen men nou ka soti n al manje deyò paske m pa anvi manje jodi a la a non. M anvi manje deyò. Sa ou panse si n al manje yon pizza? Bon, m al ay ti mare w sou mwen, m ap vini. Enben ale, nou ale non. Enben ok. Mwen se pa move timoun non. Men m tèlman pè yo. M tèlman pè moun sa yo. Men, fò m etidye l pi byen. Etidye manzè pou m wè kisa m ka fè avè l. Quoi? Yo zanmi. Men mwen, frè pa m. M te tou bezwen m gen bagay pou m pale avè w menn. M ap koute w frè m nan. Serye wi. M gen bagay enpòtan pou m pale avè w. Men e pa m la frè m. E tande m ap tann ou. Apa w gentan fè kè sote? Ah, m ap koute w frè m. Ou pa bezwen ap fè kè sote monchè. Non se bon bagay m pral pale avè w. Mwen m gentan konn yon kout danse ou pral ban mwen, m ap tann li frè m. Non monchè, men danse an toujou la, ou tou ap toujou jwenn li wi, paske ou fè yon danse vre. Fò m ka di w sot fè yon danse avè. Men, m ap di w sa Jeff. Mèsi pou fanm nan. De nada frè m, de nada. M pa sèlman di w mèsi non pase ou te ka toujou ban m fi a, fi a pa pran m. M di tèt mwen mèsi avan. Pase m kwè nan tèt mwen. M di mèsi. Avan w kwè nan tèt ou a frè m, e m ap di w sa. Se mwen menm avè ekstrè a ki fè tout bagay. Pou w pa panse koze w konn koze ke sa non. M pa vle w panse koze w e djètlemenn ou djètlemenn ke sa non. Nou te ka toujou di tout pawòl ki gen epi fi a pa pran m si lè fi a rive bò kote m li pa wè m se yon nèg ki fwe, li pa wè m konn pale, li te ka toujou pa pran m. E men Jeff m ap di w sa, manzè vin la. Li te vin la jodi an? Wi, sa k pase? Ou t ap di yon pawòl? Non, monchè, pale. Manzè vin la jodi a menn. Manzè ap pale avè m Jeff. Jeff. Manzè byen pale avèm, manzè pa fanm menm jan. Manzè son bon fanm manzè ye wi Jeff. Men, kòk, banm di w, kòman w panse m ta pral pran yon fanm m konnen k pa bon pou m pran m ba w? Kòk, ou bliye lè w te ansanm avèk ti fanm sa, ou bliye kòman m te fè kwaze avèk mwen menm a Estrella nou vin ansanm? Se voye m voye Estrella al chache konnen, m di Estrella chache konnen fanm sa, ki jan de fanm li ye? Èske se yon bon fanm, èske se yon move fanm? Atò pou gon fanm, m ap chache konn si l bon a si l pa bon, epi mwen pou m ta pran yon bon, yon mal pou m ba ou. Alò, konbyen di w? Manzè se pa yon ti fanm mwen konnen 100%. Men Estrella pale m de li, tout sa Estrella di m, se Estrella t konnen l, m gentan wè l pa nenpòt fanm. Yeah non manzè vin la, nou pa bezwen nou di m anyen de li ankò. Manzè vin la m etidye manzè, m fè lekti sou manzè, m fè m fè tout e platfòm sou manzè. Ou wè l bon fanm. M estrandale manzè. Ou wè l bon fanm. M wè s on bon moun. Ay, nan 2 jou, 3 jou, ou gentan wè l bon fanm. Hey Jeff, m pral di w yon pawòl ou pa t konnen. Manzè tèlman bon moun. M di manzè pa fè m sa, m fache sou li, m di kijan w fè pèmèt ou. Bon kilè w gentan fache avè fanm sa la? Men se pa fanm ou, e pa sou fanm ou an m di w m fache, se sou fanm pa m nan m di w m fache a. Wi men kilè. Di manzè, ki dwa w pèmèt ou, ou desann yon driver, epi m pa mwen k vin peye, epi fanm nan di m non cheri, m pa ba w dwa peye yon driver mwen, m gen kòb mwen se mwen pou peye yon driver. M di fanm nan cheri doudou, nenpòt lè w bezwen bagay, vin mande m li. Fi a di m non, m pa renmen avè w pou lajan. Ou panse yon move fanm pral repete pawòl sa bouch li Jeff? Bon gen fanm tou ki konn ap jwe w tou epi lap lap li ap pran e prepare lap prepare l pou l ba w yon bil 95 etaj. Tankou la ou vle di kòmsi la M pa di w se sa l ye monchè. Ou leve maten ou pa bwose bouch ou Jeff epi lè w vin bwose bouch ou sapat. Ou konnen bouch ou konnen se bouch ou tap vin lave sou mwen. Vin a pat ou, vin a bwòs ou Jeff. A vle di moun pa ka ba w konsèy, m di w gen moun ki konsa, moun nan gen sa shit kòk, m pa rete menn, m pa rete, m pa rete kòk menn. Se ou pa konn kòman pou bay nèg sa konsèy, ou pa konn kòman pou pale ansanm avè nèg sa mesye. Bon, ou pa, ou mal fè monchè, ou tounen pou tounen pou fout mwen sabò. M gen fanm mwen, m ap pale w de fanm mwen, ou pèmèt ou ap di m, gidwa, gidwa se dis, gidwa se dat li ye. Kisa w konn nan fanm? Qu'est-ce que fanm? Qu'est-ce que fanm? M kòmanse pa konprann tonton m nan. M kòmanse bouke avèk bagay sa. E pa tann dat tann, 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 tann. Bagay pa janm ka fèt. M pa ka konprann bagay sa mwen menm. M bouke, m pa ka tann ankò. Lè moun sa yo t ap touye Denica, byen rapid, y annik rache tifi a yo manje tifi a yo touye l nan men nou wi. Kounya la e pa dat sa l ap di m tann, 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 tann. M kòmanse bouke. Tout vibe mwen, tout lyrics mwen, mizik mwen, m kòmanse ekri mizik mwen, m bliye tout vibe yo nèt wi. M pa kapab ankò, m pa kapab ankò. Kounya la, vibe sa menm, li difisil pou l antre nan memwa m. Kounya fè m pèdi pratik nan afè atis mwen. Kritike m, sa pa gade m. Tout kote m ye, y ap gade m. Yeah, Bergamo, Sagamo, fanm nan klere fò gade l. Yeah, gen m ap briye, gen sa k ap kriye, gen sa k ap fè maji. Yo kòmanse vini, vibe la kòmanse. Djouly! Kritike m, sa pa gade m. Yeah, tout kote m ye, y ap gade m. Rèd amò, swag amò, fanm nan klere fò gade l. Kounya m ap briye, gen sa k ap kriye, gen sa k ap fè maji, gen sa k ap priye, gen sa k ap fè m mal pou m peri. Yeah, gen sa k ap priye pou m geri. Tout bote ti trap sal nou yo an bèt paske m pral pase kòm meri. Djouly best! Bonsoir. Bonsoir. Mwen te pase wè Vava, silvouplè. Ou menm ki kouzin Vava? Mwen menm wi. Pase non, antre non. Ou vin kot Vava? Wi. Antre non. Ok, mèsi. Ka chita? Non, mèt chita, mèt chita. Ok. Rèd amò, swag amò, fanm nan klere fò gade. Kouch kouch, kounya m ap briye, gen sa k ap priye, gen sa k ap fè maji, gen sa k ap. M pral dèyè m pral dèyè Vava pou mèt tann mwen. Dakò, pa gen pwoblèm. Syèl la ki gen tout pouvwa, mwen mande w pou beni fanmi m, mwen mande w pou beni tout moun ki pwòch mwen, mwen mande w Senyè pou pwoteje m tout kote m pase, mwen mande w pou mete onksyon divin ou nan mezon sa, mwen mande w Letènèl dèzame pou beni tout manb legliz lan, pou beni pastè a Letènèl dèzame, mwen mande w sè Djoulie ki nan kay la, Letènèl dèzame, pa kite l pran wout kwochi Senyè, mete l nan bon chemen an paske m wè l vle ale nan men nou. Men Bondye m konnen w pap janm kite sa rive. Oh, ou fè m pèdi yon son. Kouzon nan ap rele w deyò a. konprann fi sa. M mete fi a nan levanjil, kounye a l pran tout levanjil lan pou kont li. Ah! L ap priye pou l mete m nan bon chemen. M te janm nan yon chemen? Ah! Antouka, kritike m sa pa gade m. Ye, tout kote m ye y ap gade m. Rèd amò, swag amò, fanm nan klere fò gade m. M plede rele w wi. Wi, m t ap fè yon priyè la. Oh, ou t ap priye, ok. Kòman w ye menm? M anfòm, ou konnen. M vin la. Kote kouzin ou an te di w ap viv ansanm avèk li an? Li la wi, e li k fèk sot rele m pou ou la wi. Oh, li menm ki t al rele w pou mwen an? Enhen, e li menm wi.